Ji sa pa ka pa fè w jwenn yon mennaj, ji sa fè w jwenn yon mennaj kanmenm. Jodi an la timoun, afè bagay pa ka gwosi a, sa fini la. Depi w rantre lakay mwen, afè bagay pa ka gwosi an, bagay sa fini. Bagay moun m ap manje tout lasent jounen, li pa janm ka gwosi, se siwo l ap mache pran pou l ka gwosi a. Jodi a la bagay sa fini la, avèk sa yo sèlman, jodi a la nou pral prepare yon ji ki vrèman vrèman enèjetik, yon ji ki pral fè w gwosi anpil anpil san ke ou p ap bezwen pran ni konprime, ni siwo pou fè w gwosi. Avèk ji sa sèlman ou pral gwosi nòmal nòmal. Jodi a la, jan n ap gade a la, ji sa timoun pou nou arive fè ji an. Jan n ap gade nan sa, n ap wè m gen yon kawòt la. Sa se yon kawòt ki lave, ki kale, epi mwen rache l. La se yon pòmdetè. Pòmdetè a deja lave, li kale, li rache. La se yon ti sik ke m gen nan sa. Sa se yon espageti timoun. Epi answit, sa se yon ti sèl. Sa li menm, li se kanèl, kanèl an poud la. Si w pa gen kanèl an poud la, ou ka itilize kanèl baton an. Sa pral depan de kanèl ke w genyen, ou ka itilize l. Sa ankò answit, timoun n ap gade la, sa se lèt ke mwen genyen ki disponib pou mwen al mete nan ji m nan. Se yon ji ki vrèman gou, li vrèman enèjetik, timoun. Si nou pran bwè ji sa, nou p ap mande rete paske se yon ji ki vrèman, vrèman enteresan. Lè n ap gade la ankò, mwen gen yon blendè la. Se nan blendè sa ke mwen pral prepare ji m nan. Mwen pral fè ji m nan, nou pral wè kòman ji m nan pral sòti. E ji m nan ap vrèman, vrèman gou, l ap vrèman enteresan. M pral kòmanse mete sa yo bouyi, ke m te deja prepare yo la. M pral mete yo bouyi, mwen deja mete dlo sou dife. M pral mete yo bouyi, kawòt la, pòmdetè a, answit avèk espageti a. Ann swiv. Sa se kawòt la timoun, mwen mete kawòt la nan dlo a. Sa se pòmdetè a, mwen mete pòmdetè a, m ajoute l. Sa se espageti a, mwen ajoute espageti a answit. Answit, sa se ti sèl ke mwen te retire pou m te mete bouyi ansanm avè l. Mwen ap ajoute sèl la ladan. Si toutfwa ke ou menm ou pa vle mete sèl lan kounye a, ou ka toujou mete sèl lan nan lè ke w ap blende l la. Li pa pwoblèm. Ok, mes amours, kounye a ji m nan li menm li prè pou blende. Kounye a mwen pral blende ji m nan, jan n ap gade l la timoun. Mwen pral blende ji an la kounye a, ok. Men pa bliye ak ou menm k ap gade videyo sa. Pi gwo sèvis n ap mande w pou rann nou se abone avèk chanèl lan, kite yon kòmantè pou nou, like videyo, epi pataje l avèk yon lòt zanmi, avèk yon fanmi w ki enterese tou kapab fè ji sa. Se yon ji m tèlman renmen timoun, m toujou fè ji sa, m pa janm pase 3 jou san ke m pa fè ji an, paske m vrèman, vrèman renmen ji an. Ji an vrèman enèjetik, sa vin rann mwen renmen l anpil, mwen toujou fè l. Kounye a la, mwen pral blende ji an kounye a. Pral pati la kounye a. Pou ji an kapab blende nòmalman timoun. Sa se, m pa mete anpil, jan n ap gade l lan, sa se poud kanèl lan. Mwen mete yon ti bagay, mwen pa mete anpil ladan l, ok. Kounye a la timoun, ji m nan fin blende kounye a. Sa se rezilta ji m nan. Ou pa ka pa renmen ji sa timoun. Sa se rezilta ji m nan, jan ke n ap gade l la la. Ou pa ka pa renmen ji a paske ji a vrèman gou, li vrèman enèjetik. W ap renmen l lè w fin fè l. Ou wè lè w fin fè ji sa, si w pa gwosi, ou mèt vin kite yon kòmantè pou mwen nan videyo a, pou fè m eksplikasyon si toutfwa w ta fin fè ji sa ou pa renmen ji a timoun. Se te vrèman, vrèman, vrèman mèveye. Pa bliye timoun, ak ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, ki poko jèm paj lan, fè sa kounye a menm. Se yon moman, se yon mwayen pou ede nou nan travay ke n ap fè a, yon fason ke pou travay la kapab avanse pi devan. Babay!